Yeah, e jodi a se 4 avril 2026, e nou se PDSR nan wout Sab, kote ke nou te pran nesans depi 2007 nan kolèj Charlotte Marcadieu. E nou, kòm dabitid, nou toujou fè yon ti mach ansanm avèk elèv yo, nou toujou rekreye ansanm avèk elèv yo. Ebyen, jodi a, nou vini ansanm avèk yo zòn Mabizotò, kote ke nou vini rekreye ansanm avèk yo, paske se sa, e malgre peyi an li menm, nou pa jwenn opòtinite pou nou ta ale lwen ansanm avèk timoun yo, men nou toujou ap kreye, nou toujou ap chase estrès kay timoun yo. Ebyen, jodi an la, nou vin distrè ansanm avèk timoun yo, nou manje, nou bwè, epi n ap jwe ansanm, e kote ke n ap chase estrès ansanm avèk yo. Se PDS, Paradis du Savoir, ratrapaj nan zòn wout Sab, kolèj Charlotin Marcadieu. Dakò? Men, nan objektif nou fè aktivite sa, nan ki sikonstans nou fè l, paske malgre nou konnen sitiyasyon peyi a pa fin yès, nou wè nou gen yon santèn jèn ki ansanm avè w, nan ki objektif nou fè sa? Bon, se lòske nan ratrapaj la, lè pwofesè yo ap travay, ou konnen, yon pwofesè se yon doktè, yon pwofesè se yon paran. Ebyen, lè n al gade kapasite timoun yo avèk mantalite timoun yo, nou wè yo strese anpil. E kòm n ap travay ansanm avèk yo, n ap prepare yo pou egzamen ofisyèl yo, ebyen, pou strès pa anpeche yo reyisi nan egzamen an, ebyen, nou rekreye ansanm avèk yo pou nou kapab pale ansanm avèk yo, pou nou kapab fè yo santi ke yo an sekirite nòmalman antanke responsab. Ebyen, nou se sèl moun ki kapab mete timoun yo an sekirite e fè yo santi ke yo an sekirite. Ebyen, nou ekri paran yo, nou fè paran yo santi feblès ki genyen kay timoun yo e nan kominote a. Ebyen, nou rekreye ansanm avèk timoun yo nan objektif sa a pou n kapab ede yo avanse. Si w ta gen yon dènye mesaj pou kominote a, se kisa l t ap ye menm? Bon, m panse ke mesaj pou m voye bay kominote a, ebyen, se mete tèt ansanm, e se retire ego lakay yo, ebyen, fè timoun yo resanti ke yo genyen plas yo nan sosyete a. Mèsi.